gen yon atak ki fèt, m pa konnen si se nan rezidans prive w oubyen madanm ou, kisa k pase egzakteman? Ah, avan m salye tout moun yo k ap tande nou, gen m pa wè fè twòp kòmantè. Sa k pase, bon mwen, yè nan Milo, legliz ki brile, m poko opine sou sa, m sèlman mete yon nòt deyò pou nou kondane sa. Yè swa, m pran yon gwo kou, e pa ti kou. Ana Ligène Cherenfant, se li ki responsab tout aktivite sa. Ana Ligène Cherenfant, di Ti Palèt, se li ki responsab tout aktivite fanmiy mwen. Se li tou, paske m nan aktivite politik, men aktivite fanmiy nan se li ki responsab yo. M gen dwa di w se bwa dwat mwen, kòm moun ki responsab tout aktivite nou. Yo ba l 3 bal, li mouri. Te gen yon kouzen nou lakay la ankò, kouzen madanm mwen ki lakay la, li pran 2 bal, li lopital Milo a pandan m ap pale avè w la. Epi gen youn nan frè yo ki pote dispari, m poko wè kote l ye. E ki kote egzakteman? Okap Ayisyen, Okap Ayisyen. Ok. Men se pa nan rezidans prive w? Non, non, se la madanm an te rete. E madanm an pa la kounye a, se yo k lakay la. Ok. Donk sa vle di se yon moun ki mouri, youn blese e youn ke n pa wè jiska prezan. Nou pa wè jiska prezan. Ok. Donk se sa sèlman kòm eleman de enfòmasyon ou dispoze. Egzakteman. Vwala. Ok. Dakò. Mèsi, mèsi anpil, Moïse Jean Charles. Ok. Vwala, an dirèk ak nou, Moïse Jean Charles ki t ap konfime enfòmasyon sa a. Donk atak ki fèt kont kay madanm ni, ki kote madanm ni te abite. Donk genyen 2, yon moun ki mouri ak bal, youn blese e genyen youn yo pa wè jiska prezan. N ap pral fini avèk zanmi sa a ki ansanm ak nou. Si nou wè nou gentan chanje la. Syantifik la, e yè nou achemine yon dokiman de rekòmandasyon sou pwotokòl e sou pwotokòl de priz an chaj dè dechè. E m ap relève nou le dwa, m ap relève MSPP. Nou le dwa. Wi, wi, nou achemine li e a primati e kopi ki pou al jwenn MSPP a pral jwenn ni maten an. Nou rezève nou le dwa pou nou kite ke MSPP valide ou pa pou yo pwononse yo ladsi. Paske la, wòl nou se fè dè rekòmandasyon nan faz sa. Mèsi. Dakò, mèsi anpil. M pa vle poze doktè a kesyon sa paske yon oditè ki fè yon rezime pou mwen la, li di m nan 40 moun ki teste pozitif, 33 ladan yo te gen antesedan vwayaj. Donk, nou dakò, si gouvènman an te fèmen èpòt lan pi bonè ak Etazini sitou, jouk kounya nou te ka pa genyen okenn ka. Bon. Epi, ebyen, sa m kapab di, nan kad travay ke mwen menm m ap fè a, n ap dakò tou, si gouvènman an pa t fèmen èpòt la nan tan li te fèmen l lan, jodi a nou pa t ap genyen 44 ka sèlman. Paske OPS, OMS, e tout peyi fè tèt yo obligasyon pou yo pa kite pitit yo deyò. Wi, fò pitit yo kapab rantre. Mentnan, sonje ke nan fèmen yo, e pratikman dènye vòl ki gen la yo, se pratikman se Ayisyen ke nou kite rantre, yo otorize rantre. E n ap gade nan tout lòt peyi, menm kote a Wuhan, kote ki gen anpil ka, gen peyi yo, se yo k al chèche. Wi, non, men lè y al chèche yo, èske yo kite moun yo al lakay yo, doktè, oubyen gen yon espas ke yo mete yo aprè pou ke yo swiv yo pandan 14 jou a? La, m ap reponn avèk senserite, Guerrier, ki toujou karakterize nou. Nou menm, nou aji an fonksyon de reyalite pa nou. Nou pa ka aji menm jan avèk tout lòt peyi, paske reyalite pa nou pa reyalite lòt peyi. Se sa k fè nou mande kolaborasyon tout moun pou nou avanse. Dakò. Mèsi anpil, Doktè Patrick Delly. Bon lajounen. Mèsi dèske w te pèmèt mwen fè entèvansyon sa e ede nou kontinye pou nou kapab genyen mwens dega lakay nou. Mèsi anpil. Bon lajounen. Bon, n ap pral eseye. Donk mesaj la li klè, mesaj baryè yo, mesaj de prevansyon yo fas a epidemi kowonaviris la, men poutan gen de moun ki toujou poze on pwoblèm de kominikasyon. Natacha Daciné, ou se kominikatris sosyal, ou gen yon eksperyans nan travay ak ONG yo, e konsènan aspè ki, anfèt, aspè kominikasyon an, ou vle entèvni sou li, ou te tande temwanyaj Burel ki te trape epidemi an, men w sot tande responsab la toutalè a. Donk pwoblèm kominikasyon, ki kote l poze selon ou menm, a ki nivo pwoblèm sa a sitiye l Natacha Daciné? Bonjou Pierre Renel, bonjou Guerrier, bonjou ak tout lòt moun ki nan estidyo, epi bonjou espesyalman a tout oditè, oditris jounal Premye Okazyon. Se yon plezi pou mwen jodi a pou m fè yon ti bat bouch sou aspè kominikasyon an, pli prensipalman kominikasyon de kriz lan, kòman ke li ta sipoze fèt. Anvan mwen rantre danble nan sijè a, pèmèt mwen voye senpati m, salitasyon m pou tout moun Milo. Menm si nou vèse nan kowonaviris, men lè nou wè yon patrimwàn nasyonal, pou m pa di entènasyonal, disparèt konsa yon bon maten, sa fè nou tout mal. Donk mwen voye gwo, gwo senpati m pou yo. Mwen t ap tande vrèman avèk anpil atansyon Pierre Renel entèvansyon pastè an. E youn nan bagay ki pi make m, e mwen di l nan yon tèks ke mwen te pibliye nan fen semèn nan ki sot pase an, Sètèn fwa, movèz kominikasyon otou de yon kriz, li kapab fè plis mal ke kriz lan li menm. E pastè an, li sot pwouve l, movèz kominikasyon piblik ki fèt otou de kowonaviris lan, l ap fè kominote nou an plis mal ke kowonaviris lan. E se pou sa tou, mwen salye pastè an pou kouraj li, mwen salye fanmi l tou, paske mwen si ke moman sa yo pa t dous pou yo. Mwen menm, kisa ke nou konnen? Yon kominikasyon an tan de kriz, prensipal objektif li se pou l rasire popilasyon an, se pou l enfòme popilasyon an de mezi ke gouvèneman an, otorite yo, yo menm yo pran pou yo kontrekare, pou yo fè fas avèk kriz lan, nan ka pa nou an se pandemi kovid 19 lan, e se pou yo ensite moun yo, motive moun yo a respekte les règles de protection et de prévention contre viris sa. Depi kèk tan nou konstate yon sèten kakofoni menm o nivo dè zotorite. Trè souvan yo konn vini avèk kominikasyon kote ke swa youn ladan yo kontredi sa lòt lan di oubyen menm lè y ap pote mesaj lan pa gen koyerans, gen konfizyon nan mesaj y ap pote an. Se pou sa, mwen pa konnen si w te li pwopozisyon ke m te fè nan sans sa, mwen pwopoze pou gouvèneman demake kominikasyon k ap fèt otou de kovid 19 lan de kominikasyon abityèl li. Poukisa? Lè nou anfas yon sosyete ki vin trè mefyant, trè septik e rebèl menm, paske n ap gade atitid yo, gen anpil repòtaj ki fèt moun ap di yo pa kwè ke kowonaviris lan ann Ayiti. Poukisa popilasyon an vin konsa, se yon konsekans de tout manti oubyen move fo pwomès ke l pran, twonpri ke l pran nan men pòtè de mesaj ofisyèl yo trè lontan. Donk kounye a, si se toujou lè menm mesaje ki ap pote mesaj yo, se nòmal pou popilasyon an rebèl, paske an kominikasyon, on dit que le message c'est le messager, le messager c'est le message. Donk mwen menm, mwen te wè ke, e mwen pwopoze l, dan. Natacha, donk si leta li demake l de kominikasyon nan epidemi an, nan kowonaviris la, ki sektè, ki gwoup de moun, daprè ou menm, ki mye plase ke leta pou mennen kominikasyon an? Ok, anfèt, on ti nyans, se pa pou leta demake l de sa, men se pou leta demake aspè kominikasyon kriz sa de kominikasyon regilyè gouvèneman. Sa vle di fòk gen yon selil de kriz, yon selil de kominikasyon de kriz k ap jere sa. Mwen konnen gen yon komisyon de kominikasyon ki monte. E la mwen pral di, tou kòm gen yon komisyon miltisektoryèl ki monte. E la fò nou trè trè pridan, paske tèm yo, yo vle di sa yo vle di. Mwen menm, mwen panse ke komisyon miltisektoryèl sa ki monte, ki gen 3 moun ladan l, 2 koprezidan, e tout moun rekonèt enplikasyon doktè Pape e ora ke l genyen tan sur le plan nasyonal ke entènasyonal. Mwen pa ka remèt kapasite doktè Pape an kesyon. Men toutfwa, mwen panse nan komisyon sa yo mete doktè Pape lan, li te ka plis yon komisyon responsab de gestion des relations avec les partenaires. Paske suivan larète prezidansyèl, mwen wè ke sèlman misyon ke komisyon sa genyen, se pou l jere resous k ap vini de ONG yo. Donk, si nou konprann, se yon komisyon ki la pou l jere sa k ap antre. Ò, mwen menm, mwen panse ke yon komisyon miltisektoryèl, li ta sipoze regwoupe tout secteur de la vie nationale ou bien la majorité des secteurs de la vie nationale. On appelle un chat un chat e se lè sa ke misyon an t ap dign pou l pote non miltisektoryèl. E kowonaviris lan li pa moman pou moun ap fè ti afè pa yo. Tankou doktè Pape te di nan diskou l lan, se pa rasin vyolèt ki sou teren an la, se la sélection haïtienne.